Èske w te konnen se te nan Senyè a ou pran tout plezi w l ap ba ou sa ou bezwen? Sòm 37, vèsè 4 di konsa, Si se nan Senyè a ou pran tout plezi w, l a ba ou tout sa ou renmen. Remèt kòz ou nan men Senyè a, mete konfyans ou nan li, l ap ede w. Sa vle di, fè Senyè a plezi. Depi ou fè Senyè a plezi, tout sa ou renmen, l ap ba ou l. Se pa sa ou vle non, l ap ba ou sa ki daprè volonte l, paske anpil defwa, nou konn mande Bondye yon bagay, men se pa sa ki nan volonte Bondye. Anpil defwa, lè n ap mande Bondye yon bagay, fò nou di Bondye si l nan volonte w. Paske anpil defwa, ou konnen, lachè, lachè li menm li gen anpil bagay, anpil defwa se sa li bezwen, men se pa sa ki fè Bondye plezi. Poutèt sa, lè n ap mande Bondye yon bagay, nou sipoze di Bondye konsa, sa n ap mande l la fòk li nan volonte Bondye, se pa sa nou menm nou vle, se sa Bondye li menm li vle pou nou an. Si w ap priye, pa egzanp, w ap priye ou bezwen yon moun pou marye, ou sipoze mande Bondye l. Paske anpil defwa ou konn wè l, ou wè kote je a, ou konnen je chanèl. Se sa li menm li renmen an, se sa l ap bezwen. Anpil defwa se pa sa, fò w mande Bondye pou di Bondye daprè volonte l. Sa vle di fò volonte Bondye fèt, se pa sa ou menm ou vle a. Paske se te sa ou bezwen an, w ap sèlman parèt ou pran youn, w ap chache sa ki nan gou w. Men imajine w, fò w toujou konnen ke se pa ou menm ki pou chwazi, toujou di Bondye konsa pou Bondye chwazi pou ou. Sa vle di se nan li menm, se nan Senyè a nou sipoze pran plezi nou, se pa nan mond lan, paske mond lan pa gen anyen pou l ofri nou. Mond lan pa gen anyen pou l ofri nou, lè w ap gade kisa k ap pase nan mond lan, li pa gen anyen pou l ta ofri w. Okontrè, ou menm ki deyò a toujou ki poko asepte Kris, ou ta sipoze chèche yon fason pou wè si w te ka mete Kris nan lavi w, paske li pa rete tan ankò, tan fini. Ou menm k ap gade videyo a jodi a, mwen vle di w retounen. Ou menm ki te nan wout la, ou te ale lwen, mwen vle di w maten an, retounen. Paske tan fini, li pa gen tan ankò, tan fini. Lè w ap gade sa k ap pase nan mond lan, w ap wè ke vrèman vre, tan fini, pa rete tan ankò. Nou sipoze prepare nou, ou menm ki legliz ou gen yon pye anndan ou gen yon lòt pye deyò, chèche mete tou le 2 pye a anndan paske li pa genyen tan ankò, paske lè w ap li nan Matye chapitre 24 vèsè 7 li di konsa, yon pèp pral leve goumen ak yon lòt pèp. Ou wè sa? Sa vle di w ap toujou wè kote ke jounen jodi a li gen nasyon, kote ke yon pèp ap leve goumen avèk pèp, nou gen dwa pran egzanp de nou menm Ayisyen, avèk Repiblik Dominiken, vire tounen li gen yon pale anpil, vire tounen li gen yon goumen. Tout sa yo se lafen an ki kòmanse, sa vle di mwen vle di w maten an, ou menm ki pa nan anyen serye maten mwen vle di w, chèche mete Jezi nan lavi w. Chèche mete Jezi nan lavi w paske tan k ap vini yo se pa tan ki ap bon ditou li ye. Li pap yon bon bagay kap vini an, ou pap gen, pral gen manje dan, kote ke ou pap ka sipòte, ou menm nan dènyè jou a, kisa ou va fè? Mwen vle di w maten an, kisa ou va fè nan tan sa ki ka vini an? Kesyon m gen pou ou, kisa ou va fè? Lè w ap li pi ba, li di w konsa, yon peyi va atake yon lòt peyi, va gen anpil grangou, va gen tranbleman de tè divès kote. Nou wè tout sa yo kòmanse ap pase. A vle di kisa m vle di w maten an, nan kiyès pou pran plezi w? Se nan Senyè a pou pran plezi w, paske lè w pran plezi w nan men Senyè a, tout bagay sa yo, yo p ap rive w, sa k fè a paske w ap viv pou Senyè a. Maten an mwen vle di w, viv pou Bondye, paske li pa rete tan ankò. Chèche mete Jezi nan lavi w. Chèche mete l, paske lè w ap gade w ap wè sa k ap leve kote, kont peyi, kote ke li gen peyi ki voye misil, kote ke yo kraze lòt peyi. Tout sa Bib la di a yo kòmanse, yo kòmanse pase. Sa vle di mwen menm avè w kisa nou sipoze fè? Prepare lavi nou paske tan fini, pa rete tan ankò. Pa rete tan ankò. Chèche mete Jezi nan lavi w. Ou menm ki nan wout la, ou santi gon bagay ou manke, ou menm ki nan peche, chèche aranje lavi w. Ou menm ki panse kote ke w ap viv la, ou menm ki panse kote w ap viv nan mond lan, ou jwenn tout sa w bezwen. Men non! Nan Jezi bagay yo pi bon toujou, nan Jezi li gen yon sous k ap koule. Se yon sous li ye, sous sa p ap janm seche. Tout sa w bezwen se la w ap jwenn li. Jodi a maten an, mwen envite w pou chèche fè Senyè a plezi. Lè ou fè Senyè a plezi, tout sa Bib la di ki gen pou rive yo, vi w ap epanye. Vi w ap epanye o dènye tan, kote ke tout bagay sa yo pral vini, pral gen yon katastwòf k ap vini. Si ou pa prepare, kisa ou va fè jou sa? Fè Senyè a plezi. Fè Bondye plezi. Pran plezi w nan Senyè a. Paske Bib la fè nou konnen, pran plezi w. Depi w pran plezi w nan men Senyè a, l ap ba ou tout sa ou renmen. Epi mete konfyans ou nan Senyè a. Pa dekouraje, paske jan w wè bagay yo se konsa l ye, li genyen k ap vini pi di toujou. Ou gen dwa wè nan yon sitiyasyon pou di konsa m pa ka sipòte, men non, li genyen toujou. Se te nan yon eprèv ou ye, apre eprèv sa tèmine, li gen yon lòt ankò k ap vini dèyè l, paske wout levanjil la se konsa l ye. Li pa fasil, men fò nou fè l. Si w ta bezwen pou w ta wè o dènye jou a, pou w ta wè, pou w ta kote Papa nan syèl la, fòk ou asepte sakrifis la, asepte adore l, asepte sèvi l. Anpil defwa, nou menm ki pa, anpil nan nou ki p ap sèvi Bondye, nou konn toujou di konsa nou pa ta renmen al nan lanfè, men pou w pa al nan lanfè a, kisa w gen pou w fè? Fòk ou sèvi Bondye. Paske w konn di konsa, m pa nan dyab, m pa nan sèvi Bondye. Si w pa pou youn, se pou lòt la ou ye kanmenm wi. Sa vle di kisa w sipoze fè? Chèche mete Jezi kòm sovè pèsonèl. Chèche mete l nan lavi w paske se li menm k ap garanti yon lavi etènèl pou ou. Maten an, mwen kite w avèk pawòl sa. Ou menm ki santi ou lwen, ou menm ki santi ou santi ou pa kapab ankò, ou menm ki ke dyab la gen yon esklavaj, maten an mwen vle di w Senyè a li menm li genyen yon grenn mo pou ou, Senyè a voye yon grenn mo pou ou maten an, kote li vin di w tounen vin jwenn mwen. Senyè a li menm l ap tann ou avèk de bwa li louvri, l ap tann ou pou l resevwa w. Senyè a renmen w, Senyè a ta vle sove w, Senyè a ta vle pou l ta papa w. Maten an rete avèk pawòl sa e ke m espere pawòl sa li menm li va ede w pou w kapab konprann ke Senyè a li menm li toujou la. Se li menm ki toujou la, se li menm ki p ap janm abandone w. Bondye beni w.